Basically, gon bagay ki rive ant mwen ansanm avèk li. Like, nou te bo. Like, nou te bo. And then, you know, like, we had sex. Kòman sa vle di a? Sa vle di mwen renmen l, nou ansanm. Li pa nèg ou ankò. You cool? Girl, what's wrong? Bitch, what's wrong? What's wrong, bitch? Jodi a. Sa k ap fèt YouTube, se zanmi w Tabi ki tounen jodi a avèk yon nouvo videyo pou ou. M gen anpil, anpil, anpil anons pou m fè nan videyo sa. M pa konn ki bò pou m kòmanse. Avan nou kòmanse, m ap pran yon tan espesyal pou remèsye abone ki fidèl ansanm avèk chèn nan, ki toujou like, ki toujou kòmante. Premye anons lan se wouleman tanbou. Pitit fi w monetize. Oh my God. Sa vrèman yon blessing. Like, m vrèman excited poutèt sa. Ki tou antrene avèk dezyèm anons nou gen jodi a nan videyo sa ke m ap fè. Yon big giveaway. M ap fè post lan sou paj mwen at Tabi Honey on Instagram. M ka poste sou Facebook. Facebook se Tabi Honey HD. So, videyo mwen pote pou ou jodi a se yon prank. Kote mwen pral rele, so jodi a mwen avèk telefòn mwen la. Oh, mwen pral rele de fi au hasard pou mwen di yo ke mwen pran mennaj yo. Yon quick disclaimer, avertissement, je sais pas. Videyo sa, m pa fè l nan okenn bi pèsonèl, m pa vin kraze fwaye moun vre. Mon prank se jis pou entertainment, li pa real, li pa reyèl. San anpil pale, ann nou just rantre nan videyo sa, come on. KM, se ladan mwen ekri nimewo moun yo, koup nou pral pran. Fi lan rele Carvencia, gason an rele Max. Pral rele yo la, epi nou pral wè kòman sa pral pase. Hello, mwen pa disponib pou le moman, ou ka kite yon mesaj. Tonbe sou bwat mesaj li. I don't know. Gisèle toujou ap fè fòkè. Hello, mwen pa disponib. Girl, ki bò w ye? Nou prale pou nimewo 2, ok? Bien sûr, Kervens. Alo? Alo? Èske Kadè la? Alo? Non, Kadè pa la, non. Ok, m p ap chèche kraze okenn relasyon, ni anyen. Mwen ansanm avèk Kadè, nou gen bon ti tan ke nou rekonèt lakay li, so mwen te bliye soutyen m lakay li, so mwen menm m renmen soutyen anpil, se yon soutyen Victoria's Secret. Sèl sa m vle se jwenn soutyen m back. Ma chérie, fon ti tann. Ou pa di m kiyès ou ye non. Tout sa m sot di w yo la, sa ki enpòtan se non m. M vle di w kounya ke l ap twonpe w, so li pa pou ou ankò, se nèg mwen li ye. Sa k ap fè w ri an? Sérieusement? Konn sa k pase, apati de aujourd'hui, pa rele li, m pa care ke se swa tan nou gen ansanm nan, paske li eksplike m ke ou menm ansanm avèk li se 3 zan, but mwen menm, se pa bagay sa yo m ap chèche. Men li, pa rele l ankò, pa ekri l ankò, bliye l, ok? Se premye lè se pa ou, se premye moun rele. Donk mentnan se pa ou menm k ap di m se pou m pa rele l. Se pou m rele l, sa gen pou mennaj ou, m ap rele l chak tan li anvi. Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Lè w la ekspire. Oh waw, li pa pou mwen ankò. Sa vle di li te pou ou kounya? Ya, ale, m ale, bye. Au revoir. Gad kòman di l back. Sur la messagerie vocale Digicel de Serye? Alo? Sheila? Wi, kòman w ye? M vle pou m vin pale ansanm avèk ou fanm a fanm. Se pa enpòtan. Èske w pa anvi tande? Fè ke nou gen 5 an, m konnen se vre nou gen timoun, but sa fè 4 mwa depi m ap frekante Gilo, ok? So, ou konnen antanke fi, dèfwa nou konn ap fè jalouzi, so m al nan telefòn li, nou konn tout bagay sa yo, konbyen tan nou ansanm, m fè rechèch. Ansanm avèk ou, nou p ap ka ansanm ankò, paske m gen plan pou li pou nou al viv Sendomeng ansanm. M renmen l. Bonne chance. Bonne chance? Bien sûr. Si w gen plan, pa vre? Ou gen plan, ou gen bon chan. Bonne chance. So, ou pa care? Ou pa care? M pa care. E timoun ou an? Li pa la deja, li la deja. Men ou pa renmen l? Kòman sa m pa renmen l lan? M pa bay chwa. Enben ok, Sheila. Dakò. Yo. Girl, ou better pick up this phone. Alo? Jenny? M ka pale a Doby. Non, ou pale pou li. Oh, so li pa di w sa? Non, li pa di m anyen, non. Se Kim. Ansanm avèk Doby, nou gen 6 mwa depi nou sòti ansanm. Mwen konnen ke ou menm. What? Kontinye non, ou mèt kontinye, wi. So mwen konnen ou fèk sot fete ansanm avèk li la, but sa pa gade m. M vle nèg mwen, ok? So m vle pou ou back off, retire kò w sou misye, sispann ekri li, sispann. Sa k ap fè w ri konsa? Sa k fè w ri konsa? Sa w ap di yo, paske m wè w ap di des choses triviales, ou konprann? Paske m wè, ou wè m twò kisa? Trivial. E pa t pou. Non, 6 mwa ansanm, mwen gen 1 an 4 mwa ansanm avè l la. So, 1 an 4 mwa. You know what? Si te di nou gen 2 zan ansanm avè l, mwen te ka di la, e la pa la men. Epi tou, ankò se ou pou mwen te gen menaj. Non, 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 non. Mwen menm ansanm avèk Dory, se pa jan 6 mwa nou gen lontan n ap pale, n ap di je t'aime. Se pa sa. On a fait de grandes choses, ok ma chère, de très grandes choses. Grande chose pa ka etone l, menaj li sèl silvouplè. Li pale pou m pale anpil ansanm avè w, ok demwazèl? Jenny? Wi. Se yon prank, ma chère. M malalèz. Dakò, dakò. Alo? Tara? Wi, se kiyès? Pa enpòtan, se pa enpòtan, ok. So, Tara, kòman w ye? Se kiyès? Se pa enpòtan. Wi, se kiyès? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen se ou se fanmi kouman, e pa nan bagay la w ye. Hello, se apwopo de Charlot. Se kiyès sa? M di w se pa enpòtan ou la w ap pesiste se kiyès se kiyès. Ou pa ka tande sa m gen pou m di w lan? Oh, men m jis anvi konnen wi, qu'est-ce que tu as à me dire? Ok ma chérie, tu vois, Charlot, c'est ton copain. Voilà ce qui s'est passé entre nous. Genre, on a eu, on a passé une nuit ensemble, tu vois. Je voulais pas avoir des sentiments pour lui, non. Epi aprè m vin aprann ke li gen mennaj, bagay sa yo, sesi se lòt bò. Mwen m pa vin kraze fwaye. Ça va? Bagay konsa chou. Sa se dènye moun nan, so nou pral rele l. Se yon nimewo entènasyonal. E daprè sa m tande, se yon fi ki trè trè emosyonèl, trè jalou. M voye yon mesaj pou li pou m di l hi. Hello? Wi. Woodline? Wi. Yon bagay mwen gen pou mwen di w. Se kiyès, silvouplè? Ok, se Kim. You don't know me, so it's about Torbeck. What's up? Mwen menm ansanm avèk Torbeck, nou te lekòl menm kote. Catherine Flon, so nou fini ansanm. So, did she just hang up on my face? Hello. Yeah. Mwen menm avèk Torbeck, nou te lekòl menm kote. Catherine Flon, so we were like friends, we would be best friends, chilling and stuff. Basically, gon bagay ki rive ant mwen ansanm avèk li. Like, nou te bo. Like, nou te bo. And then, you know, like, we had sex. I didn't wanna catch feelings for him. Lè w nan bagay sa yo, it's not really guaranteed. Ou pa janm konn kilè ou pral renmen ansanm avèk moun nan, kilè santiman yo pral devwale. So, me and him, it's kinda like on, mwen renmen, so, like, daprè enfòmasyon mwen, ou se mennaj li. So, m jis vle di w ke misye ansanm avèk mwen official, so back off, retire kò w. Sa, kòman sa sa vle di a? Sa vle di mwen renmen l, nou ansanm, li pa nèg ou ankò. Ok. You cool? But, èske mwen cool? Sa pa ka mal pale avèk ou, ok? Ou menm ki vin avèk koze pa w la. Sa pa ou menm, wi. Ok, selon sa pase, m a konnen sa pou m fè. Sa gen konbyen tan? So, like, we're in 2020, that was like 2019. Girl, what's wrong? Bitch, what's wrong? What's wrong, bitch? Are you calling me bitch? First of all, I'm being very respectful, no matter what you just said to me. Sa m di, m pa di anyen. Rele m bitch though, but pa kèt ou ka lanse sa, kòman ou ka fè di m sa w ap di a? Mwen pral pale avèk Toby, epi tou selon sa k pase, Ou ka add mwen sou Snapchat an palan. Sa pou mwen fè pou mwen pale avè w? Mwen pa gen anyen pou mwen di w non. Oh wow! Ok, se tou, se la m ap mete fen avèk videyo a. So, videyo jodi a te vrèman alanvè, li te vrèman uncomfortable tou, vrèman enkonfòtab. Follow mwen sou medya yo, Instagram Tabby Honey avèk 2 Y. Poste flyer an sou Instagram lè mwen rive 5K. So, pou le moman nou a 4730. Drop a like, kite yon like, kite yon kòmantè, aktive klòch notifikasyon an, share li ansanm avèk yon fanmi, avèk yon zanmi. So, mwen te kontan avè w anpil jodi a. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye!